M panse se yon jèn grenn bèl fanm la m manke pale avè w la wi. Manke koze wi. Oh, ou konn koze ak fi tou? Bonswa. Bonswa. Kòman w ye bèl timoun? Mwen la wi bo gason, kòman w ye? Tout aktivite nòmal man. Hein? Tout aktivite nòmal, m gad apre w. M gad apre m wi. Anpil. Ou konn danse? Non, m pa konn danse non. Ou konn chante? Oh! Ou ki te mwayen vwa pou sa? Sa w konn fè? Bon, sèl lekòl m ale, anyen ankò. Kote w ye la, Ayiti? Wi, m ap viv Haitian. Ok. Nan ki lekòl ou ye la? Nan ki lekòl ou ye? Bon, lekòl sa m pa konnen. Oh. Hello, bèl madam. Ban m wè bèl madam sa non. Kote telefòn nan? Manmi an, e manmi an bèl timoun konsa. Manmi w? Wi, manmi an, wi. Alo, manmi cheri. Ah, kòman w ye cheri? Mwen la cheri m nan, kòman w ye? M pa pi mal non. M panse se yon jèn grenn bèl fanm la manke pale avè w la wi. Manke koze wi. Oh, ou konn koze ak fi tou? L ale. L ale, l ale, l ale. Sa soti. Hein? Ouh. Sa se ti sè w? Wi, gran sè m. Ki laj li? Gran sè m, wi. Ki laj gran sè w la? Mande l, mande l, mande l. Ki laj ou gran sè? Ki laj ou? Li pa vle pale non. Ebyen ki laj ou menm cheri? Mwen? Apèn 18 an. Ah, ah, an pakèt bann ti zo kiki wi. Sa fè sa? Ou son fanatik Angel Sans Filtè? Anpil, anpil. Demwazèl ki laj ou? 19 ans. Oh, timoun wi, adje, 19 ans. Nou pral patisipe nan sa m ap fè 5 jiyè an, pa vre? Anpil. Enben ok, m ap poste flyer an sou stati. Si nou poko branche, si nou poko abòne sou chanèl YouTube mwen an tou, al klike sou lyen sou nan, ki sou paj mwen an pou nou ka fè sa, ok? Pa gen pwoblèm. M ap tou pwofite al abòne a chanèl mwen k ap lage yon mini seri la. Nan jou la, nou gen lage yon pati la de, but rès pati yo dèyè. M ap tou pwofite al abòne avè nou. Dakò cheri, mèsi bokou. Bye bye. Mwa. Bye bye. Bye bye. Mezanmi, timoun yo anvi lage m nan zokiki, zokiki, zokiki. Mezanmi, kote medam yo m t ap koze avè yo a, hein?